Bon, nou ap retounen la ankò, n ap salye tout entènot de partout yo. E nou gen yon gwo bout tonton sipèsta avè n. M pran le kouraj pou m di l, paske se sa l ye, sa se frè m bò kot yon lòt manman. Dadou, e di yo sa, nou kontan w avè nou, se Master Effort epi se Jenerasyon 2000. Bonswa, e Master E, zanmi m, frè m, jan w sot di l la toutalè a. E sa fè lontan, e n ap fè l. E nou kòmanse fè l lontan, lontan. Lontan. Jodi a, yon fwa ankò, a Montréal, 10èm edisyon Festival Mizik Kreyòl, nou ansanm, n ap kontinye fè l. Sa fè anviwon 5 an, wi, depi nou wè la. E se nan festival sa tou. Egzakteman. E 2019, 2019, correct. 2023, egzakteman 4 an. Ok. Dadou, e premyè kesyon ke m pral poze w, e sa se pou telespektatè, se pou entènot yo. M te ka poze w li a de, men m vle tout moun konnen l. Dadou, kisa k rann ou alèz konsa nan mikwo? Bon, e letan vin ban mwen plis, e m vin gen plis egzèsis, m vin gen plis fasilite, epi m vin devlope yon konsyans de feblès nou. Nou rantre nan sa. Alò, lè w di feblès, w ap pale de feblès medya, pa vre? Feblès medya ke nou genyen e nou rekonèt li e nou travay. Nou travay. Dadou, e nòmalman, ou se yon nèg ki konn sa w ap fè, mizik se, e lè w ap fè, e sitou lè w ap fè disètasyon nan mizik yo, lè w ap elabore sou yo, lè plak yo soti, eksetera. E lè mwen menm m al antre konsyamman, epi m di, sa Dadou t ap di an, se sa. Dadou, kòman w konsevwa e kòman w konprann Etchema lan de nos jours? Bon, e se yon nouvèl apwòch, e yon nouvo konsèp o nivo de sa k ap vini la jodi an. Donk, tan an pral gen yon chanjman ke nou aprann chak 10 an, gen de chanjman ki fèt otomatik nan tout vi sosyal, ekonomik, nan tout fòm, e jodi an tou nan etchemay lan, e endistri mizik lan. Donk ou kapab wè gen de chanjman ki fèt pa rapò avèk tan ki pase avèk jodi an, ou di se nètman diferan paske gen de moun k ap fè de nouvèl apwòch, e gen de pwopozisyon ke yo fèt, w ap santi chanjman an, men ou menm tou se paske gen yon lòt abitid ke w te genyen, epi gen yon lòt nouvote. Donk ou pral wè l ke sou fòm chanjman paske gen yon jenerasyon montant e se yo menm ki ap adopte nan minit n ap pale la. Nan minit n ap pale la. Dadou, gen yon lòt bagay ki enpòtan tou ke m vle elabore sou li. N ap raple tout moun ke n gen Dadou Diyosa, youn nan gwo bout tonton animatè e analis nan Etchema la. E di nou kòman ou santi w alèz lè pou kritike. Sa pa deranje w, jan l ye w ap di l. Kwak dèfwa, nou souvan depi n piti n tande yo di konsa ke lèzòm pa janm renmen verite. Men inevitableman ou menm w ap vin avè l. Se yon show ke nou genyen ki li baze tou sou kritik. Gen de kritik ke nou fè e san pou nou pa detwi okenn moun. E kritik lan li fè pati nan premyè, dezyèm e twazyèm etap show a. Donk sètadi ke ke w vle l ke w pa vle l sou fòma yon lòt, w ap jwenn yon pati kritik, men se pa se de kritik si w vle l li trè konstriktiv paske li pa gen anyen pèsonèl. E apa ke l fin fèt, petèt li jodi an tout pawòl yo rete, imaj yo rete, e donk yo kapab resèvi, sèvi. Wi, 10 ans from now, yo ka sèvi avè yo ankò. Ankò, e sa kòz ke jiska prezan moman, pa gen nèg ki ka al pran imaj ke yon bagay mwen te di pandan 3 zan, vin fè l jwe kont mwen. Paske m pa t janm gen anyen ke m te mete. Li te pure verite. Yeah, m te di yon bagay, petèt li pa t fè w byen nan moman an, men l rete la. Men jodi a w kapab wè gen yon bann nèg ki di yon bann bagay aprè 3 zan, epi yo vin di ke men sa w te di, men sa w vin di la jodi a. Mwen renmen sa w di a anpil wi. Gen yon nèg yo pa koyeran nan sa y ap di. Paske y ap di de bagay paske non sèlman y ap tcheke views, y ap detwi, y ap fè yon bann bagay. Men pa gen sibstans. Li vin pa gen sibstans. Ok. Men nèg la di l li te deranje nan moman l te di l la. Dadou, deplase soti an Florid, vin nan festival sa ke m konnen se youn nan festival ke w pran a kè, vu relasyon pa w avèk Lionel L, vu amou ke w gen pou Etchema la. Di m kòman w santi w lè w wè ou deplase pou vin nan festival sa. M toujou kontan e a chak fwa ke m gen chans pou m vin Monreyal. Kèlkeswa o pwennvi prive, pèsonèl, se toujou yon plezi pou ke m vin Monreyal. E pou festival mizik kreyòl, entènasyonal mizik kreyòl, a chak fwa ke m ap pran, m ap lèse lakay mwen pou vini, m toujou gen lanmou pou ke m vini, paske nan moman te pi difisil ke festival lan pa t ko sa l ye jodi an, m te kòmanse avè l. Donk lè e avèk valè ke l vin pran jodi an, m vin gen yon lòt bagay ki, m gen yon lòt motivasyon. Epi e yo, e moun Monreyal, jeneralman, e nou kapab di ke kominote ayisyèn nan, yo gen lanmou, yo gen anpil respè pou moun. 80 pousan nan yo, donk ou p ap janm 80, 100 pousan moun aksepte w. Donk, lè m vin Monreyal, m jwenn, m toujou jwenn feedback lan toujou trè pozitif. Donk, li toujou enterese m pou m vini. M pa konn pou demen. Men jiska dat, pandan 10 ane sa yo, lè m Monreyal, m alèz. Ok. Dadou, e kisa w panse de dizyèm edisyon an? Èske ou santi pwogrè an li a lekstrèm oubyen èske gen a korije nan festival sa? Ap toujou gen a korije, men nou pral di ke se yon festival ki grandi anpil an tèm de matirite ke nèg yo pran nan fòmil ke yo gen pou yo prezante festival lan. E jodi an ou kapab wè se yon pak ki a krake. Men èske se pa paske l gratui tou? Sa se yon posibilite. Men èske tu te poses la question, èske l te a 30 ou 40, 50 dola, èske nou t ap gen menm kantite? Ditou pa. Gen de moun ki pa t ap janm ko gen posibilite a pou yo la. Men kanmenm, e fè yon festival sou 3 jou pou chache de kòmanditè pou sipòte l, pou fè moun yo vin gratui, donk li gen yon estrateji. Donk sètadi ke kèlkepa gon kote ke kòb lan peye pou chak moun, ke yo peye e endirèkteman. Donk ke Leta te peye l, ke kòmanditè, donk biznis prive yo peye l, donk ou menm tou pwodui a lè w achte l ou peye l bak. Donk anfèt se yon estrateji. Si m vle konprann, ou vle di ke le professionnalisme li la. Li la, natirèlman nèg yo gen estrateji yo. Aksepte di l fè l prive pou tout moun vini, epi yon pakèt djaz sòti aleksteryè vini. Donk, kèlkepa, gon kote kòb lan vin, tout se kòb k ap jenere la. Tout se enèji. Se, monchè, se toutafè pafè. Nou pral antre nan lòt detay ki plizoumwen enpòtan. Yè swa, m te wè w t ap enjoy w ase byen. E nan bal Nu Look epi Gabel. Gabel. First of all, kite m di w ke w te klere. Mèsi. Paske m te wè, wi. Ou toujou bèl. Toujou bèl, kòm dab. Se nan son li ye dayè. Ou toujou bèl. Oh, mwen menm, oh, mèsi. Toujou bèl. Dadou, e kisa w te konprann de pèfòmans de fòmasyon mizikal sa yo? M pa pral di de fòmasyon jeyant, men plito Nu Look se yn fòmasyon mizikal jeyant avèk tan ke Arly Larivière genyen nan biznis lan. Lè n ap pran Gabel tou, m konnen se yon fòmasyon mizikal trè jèn ki nan biznis lan, men ki gen plis de yon dizèn dane. Kisa w te konprann de maryaj sa a? Gabel pa yon jèn fòmasyon mizikal. Gabel se yon fòmasyon mizikal ki a anviwon 14 an. 14 an. E Gabel. Depi w pase yon deseni, ou pa jèn. Otomatik. Paske la jodi an, gen nèg ki t ap jwe nan Gabel ki nan 30 an, nan 35 an, jodi a nèg yo nan 50 an. 50 an, ya. Donk sètadi ke yon nèg ki nan 40 an, se pa yon jèn gason. Li kapab pli jèn ke yon nèg ki nan 65 an. Donk anfèt, e pou Gabel, m te estime ke Gabel avèk le tan, djaz lan, e nèg yo gen anpil matirite, ou kapab wè apresyasyon piblik lan te enjoy yo. Gabel te bay yon trè bòn prestasyon. E m pa konnen. Kisa w te panse de chwa mizik yo? Chwa yo te, m panse yo te on time. Yo te, sware an te, yo te, ou kapab jwenn feedback lan, reyaksyon piblik lan, avèk Gabel, e jeu d'ensemble lan, e djaz lan. Donk, mwen menm pratikman yo te fè de trè bon chwa mizikal pou mwen yè swa. E nèg yo te on point, nèg yo te konnen, donk piblik lan tou t ap swiv. Gabel se yon djaz ou ka santi ki grandi avèk le tan. Pou Nu Look, ankò yon fwa, donk, pi gran dout mwen se te petèt Maestro Arly Larivière, men yè swa, e gradyèlman, e Maestro a, e kòmanse ap resezi l, ke se metye l, se travay li, ke l fè l. Ok. So, ou panse ke tandem nan se sa l te ye? Se pa te, mwen menm pratikman, si m te gen plis chans pou m te fè yon chwa samdi swa, e de djaz, e men sa te, li te tonbe. Jodi an, si ou ta reaple Gabel e Nu Look, li sanble ka ba yon pi bon rezilta. Men èske ta ban m posiblite m te fè yon lòt chwa, se sa m t ap fè, m pa t ap fè maryaj sa a. Paske dèfwa, maryaj de moun konn, ou ka santi de moun yo pa match. Maryaj de djaz tou, maryaj de koulè tou, li konn pa bay rezilta. De koulè, jodi an, ou ka mete de koulè nwa e blan, li match. Epi ou mete de lòt koulè, li pa match. Pandan pi devan ou pral wè se pa gen koulè, pa match a koulè. Se de djaz. Donk, m panse se te yon bèl maryaj, Gabel e Nu Look, epi yon fòmasyon mizikal lokal, donk ki te bay otan de moun, rèd lan ki te bay otan de moun, DJ ki te prezan nan sware an, ki te bay tan de prezans, ansanm de moun ki te la, yon sware tou de blan, moun yo te bèl, yo te pwòp, e vrèman se te bèl. Se te bèl. Dadou, m pa vle kenbe w twòp, m konnen w vin pran plezi w la, paske mwen m ka pale avè w a de lè m vle, se frè m ou ye, m bay tout tan sa. Lè se ou menm, m ba w tout tan 4 an aprè, e kite m bay ti tan. Wi, e ann antre nan detay show an, di yo sa. Ki sa ou gen an pèspektiv, paske show a grandi, e menm two vit. Ou konn wè lè w gen yon timoun, epi a 12, 13 ans, epi ki men wotè, ou menm tu te poses la question, kot misye prale? Show a tèlman grandi, so, èske nòmalman nou gen plis a espere ankò? Oubyen èske sa n ap jwenn la yo, se li y ap ye pou nenpòt 10 an, 15 an ankò? Mwen riske fè de bagay, e avèk estrateji pa m, an patikilye m se otodikdak, e m aprann tèt mwen a konprann fè de show, E m souvan di ke m pa jounalis. M se Dadou DYS one man show. M fè de bagay ke petèt nèg, des approches ke nèg yo pa t janm fè nan biznis mizik lan, ki te la pou yo te fè, e yo te kapab fè l, yo gen Sijè yo pa janm debat. Yo pa janm debat yo, e yo pa janm kòmanse ke yo fini. E mwen fè des approches, e m gen de nouvèl pwopozisyon ke m ap gen pou m fè nan jou yo k ap vini an. E pou moun yo pa estime ke Ti John koupe sa. Non, Ti John ap koupe l, li pran l. E nou toujou fè de deklarasyon kote ke nou asime l. E se de bagay ke biznis lan genyen. Nou gade anpil show ameriken. Nou fè show nan show. Pa egzanp, pa egzanp, ban n kèk show ameriken ke w gade. M gade anpil bèl show ameriken. M konn Larry King, m sonje w te di m an 2019, Larry King se yonn nan nèg ou te renmen gade. M konn renmen gade l. E malgre sa, an 2010, m pa t fin twò menm konprann misye nèt. Paske misye t ap pale yon pakèt angle. E m pa t fin twò konprann. E mwen, m t ap eseye konprann tou. M t ap jere tèt mwen tou. M t ap jere tèt mwen. E se te bon. M gade plizyè lòt show, menn. M gade plizyè lòt show. M wè reyaksyon yo. E ou kapab santi kòmsi m pa al jwenn swasantèn, m desann m al jwenn ventèn. Egzakteman. Yeah. Dadou, e ban m jis poze w dènyè kesyon an. Ki konsèy salitè ke w gen pou tout jèn atis, pou tout jèn, ann di jèn, pa atis, men plito jèn ki gen entansyon fè radyo, paske deyò a la nou gen dè milye, dè milye, dè milye di yo sa, nou gen dè milye Dadou, men ki pè, ki pè mikwo, e ki pè rekizisyon, ki pè lè yo dirèk, epi sa k pral vin nan medya, pawòl negatif ki pral pale. So, ki konsèy ou gen pou moun sa yo? E mwen kapab di avèk tout jèn jodi an k ap gade m, ou petèt ki pral tande m, ki ta gen entansyon, men tou senpleman m ap di ke fè radyo se yon talan. E fè televizyon se tout yon talan. E aprann sa ke w vle fè a, e karese, e jis pou konnen èske ou desideman vle fè l, paske o kou de la wout li gon bann eleman k ap vin jwenn ou, ki kapab trè de. Lè w pale de eleman, eleman negatif e pozitif. Negatif k ap vin jwenn ou ekstrèmeman. Negatif la ap vin jwenn ou avan, avan ke w pral jwenn, avèk ensistans ou, ou ka pral vin fè siksè a. Men avan, se bagay negatif yo, move moman, difisil, kritik, sitou si w pwomèt, donk ou pral jwenn anpil bagay, eleman negatif ki vin jwenn ou. Donk se asire w ke ou pran yon angajman, menm jan w aksepte viv avèk yon mari nan kay oubyen aksepte viv avèk yon madanm nan kay. Egzakteman. Dadou DYS, mèsi bokou. Se toujou yon reyèl plezi pou m kwaze w. Non sèlman m tande w chak jou. Mèsi. Paske lè m tande w, lè w ap fè show a, m pa al travay. M fè terapi a. M gen chans kouche lakay mwen epi m ap tande w. Mèsi. Ou di ke w fè terapi an. M pa konnen si w ap jwe. Yeah, ou fè terapi an paske se li ki motive w plis. Dayè, m travay 2 zèdtan avèk lakay mwen pou m kondwi 2 zèdtan ale, 2 zèdtan tounen. So, fin tande w, se kòmsi m ta ka di w se pa menm mwen k ap kondwi. So, Dadou ap kondwi. Epi dòmi. Monchè, mèsi bokou. Epi se yon reyèl plezi. Se mwen pou remèsye w. Sa fè plezi. Sa fè lontan. Mèsi, ma chérie. Se te Dadou DYS e One Man Show. E misye se sa l ye. E ki te ansanm avèk nou. Epi n ap kite, n ap mande studio pou l repran lantèn, paske n ap kite moun yo amize yo avèk vibe nou gen enpresyon ki deyò a k ap voye la. Mèsi.